Delibere tèt ou. Bwa Kale. Ba madanm nan. Bwa Kale. Delibere tèt nou. Bwa Kale. Nou pa vle? Delibere tèt ou, pa kite bandi anvayi zòn nan. Bwa Kale. Pa kite bandi anvayi zòn nan. Pa kite bandi anvayi zòn nan. Pa kite bandi anvayi zòn nan. Pa kite gang anvayi zòn nan. Bwa Kale, Bwa Kale. Delibere zòn nou, pa kite gang anvayi nou. M pa konnen. Paske m pa gen anyen ditou, m prefere bon bagay kanmenm. Ou panse sa son zam ki ka ede w? Ou panse sa son zam ki ka ede w? Zanmi se zam li rele. Paske lè yo pran mwen menm, yo mete, yo ban m tout kalite kou mwen menm. Yo pran w deja? Yo poko. Menm nou wè moun yo pran sa yo fè yo. Ou poko janm wè lè yo pran moun sa yo fè yo? Lè yo rantre nan kay yo pran pitit ou, yo pran tout moun, ou pa wè kisa yo fè yo? Ou renmen mouvman arab la ap fè la? E pa m pa gen anyen m renmen zanmi. Chak moun ap chache sekirite, ap chache yon mwayen lakay ou. M pa gen anyen m renmen. Tout sa m renmen se ansyen Ayiti m te genyen an. Pou pitit mwen pral lekòl kè repoze. Mwen menm lè m lakay mwen, pou m si ke pitit mwen ap retounen lakay li. Men lè ou se manman, ou gen pitit nan fakilte, se tann w ap tann pou yo di w yo te wè l nan pil fatra, pa gen anyen m renmen zanmi. Tout moun ap chache yon mwayen, se yon mwayen. Si se sa m jwenn toujou, se li m pran pou le moman. Men. Bwa Kale, delibere tèt nou. Sitwayen, kòman w konprann jès sa Arab la fè avè w la? Bwa Kale. Lè w di Bwa Kale a, eksplike nou non. Bwa Kale. Pral file l pou mete l la? Wi, Bwa Kale. Ou panse l ap itil ou? Ebyen, e nòf wi, brother. Bwa Kale, delibere tèt ou. Delibere tèt ou, Bwa Kale. Bandi anvayi w. Delibere zòn ou lè bandi anvayi w. Bwa Kale. Anndan kay nou bay, nou pa bay konsa, konsa, anndan kay. Non, pa bezwen, pa fòseman sa monchè. Bwa Kale. Bwa Kale li ye. Bwa Kale. Ou pral file manchèt ou manmi? Ou panse w ap ka goumen a nèg a zam yo a manchèt sa? Hein? Sa e zam ou? Wi, sa se zam mwen. Ou panse l ap ka ede w vre? Wi, l ap kapab. Gen plis ke 20 manchèt, gen 15 manchèt nan men l, li di 5, yon lòt moman li di yo pran l. Yon nèg a san prensip, li ka rive yon kote pou pran bagay pou l pa fè l li menm. Se kanmenm bòch li pa wè, men san prensip li pa fè l. Bay monchè. Lakay pou delibere tèt ou. Viv lapolis aba chimè! Bwa Kale! Samdi 13 me 2023, nou pase nan divès katye popilè ke nou bay pèp ayisyen an yon grenn manchèt pou l delibere tèt li. Jodi a n pa gen M1, nou pa gen M4, nou pa gen MKK, nou pa gen M16, men nou sonje sa yon grenn manchèt, yon grenn kouto e epe Jean Jacques Dessalines te batay li te ba w bout tè sa. Jodi a, nou konnen Dorcéna ki genyen lis 12 asasen kriminèl k ap vann zam anndan peyi a, li pa janm bay lis la. Jodi a, nou konnen ke Ariel Henry se pi gwo gang anndan peyi a. Jodi a, batay n ap mennen an nou.